fwa. Fè m konprann sa k ap pase a. Kounye a la, pandan m moute live la la pou nou al live, kounye a la m wè, ou konn gwo boul sa yo? Ou konn gwo boul sa? Wi, menm jan boul grenn ou. Kounye a la m di li moute, m di kounye a la m moute pou m al, kounye a la m di l sa. Ya, m di li jwe nou pral jwe. Wi. M di sa m di l. M di l nou pral jwe. Ya la m di l bèl anfan. M di l bèl anfan e jalouz. Ya la. E sa w te di l? Wi, kounye a la. Wi, kounye a la. M di l konsa, ou pral, m pale l de fiyansaj la. M di l non. Dodo retire do bò pye m. Ya, m di l nou pral tounen, ou poko tounen. Dodo, sa tifi sa ye pou ou, oubyen m pa konnen. Ou renmen l? Paske m te tande w t ap di l konsa, oh, les gens qui veut te draguer pou l siveye l avèk moun kote l yo, ou jalou. M tande w jalouz. Se yon fanm ou ye kounya? Ou gen foli pale fransè? Je di jalouz. M tande w t ap di elle. Elle? Ki elle sa? Qui t'a dit ça? Moi? Moi, j'ai rien dit. Moi, j'ai dit elle. Moi, j'ai dit que. Ou pa di elle non, se elle m tande w t ap di wi. Moi, j'ai dit elle. Lang mwen lou. M pale fransè avè l twòp lang mwen lou. Kounya la, m pale avè l, mwen m pale avè l tou. M di l konsa, m se moun ki pral gen relasyon. Pwochèn fwa, rekòd mwen. Pwochèn, pote, ou mèt pote manje a mwen. Pwochèn, ou mèt vini. Pwochèn fwa, pwochèn fwa. Pwochèn fwa, pwochèn fwa, pase la. Ou pa bezwen wè. Epi pou talè yo koze avè w. Ou wè tifi a, m wè kont li an. M wè kont li an, tande. Mwen menm m ap ekri l. Vous allez dire, vous allez. M ap ekri l! Ou pa ka ekri l non, èske w konn wè m ap ekri janm bòbòt? Enben, m konn wè w mete l sou ekran w lan, m ap, on lè fò l vin sou ekran m nan tou. Kiyès? Tifi a! Al fèmen pòt. Èske w konn wè, èske w konn wè. M pa bezwen konnen non. Ou konn mete janm bòbòt sou ekran w lan, mwen menm li ka vin sou ekran pa m nan tou. Se sa m di. Se sa m di mwen menm. Ou pa t konn si m, tankou moun yo konn di, ou pa t konn si m te bon. Kounya la, ou bezwen fiyanse lò w dou. Se menm non sou love. Mwen menm ki bezwen fiyanse. E jwe m t ap jwe a ti.